Today is the 10th Gilets Jaunes protest, and I'm in the middle of the street right now. I don't know if you guys can see the police, but I'm chasing them because I'm late. Because I'm really late today. But I got my gilet jaune today. I don't have my Simba suit or anything. You feel me? See the police right here? That's the police right here. But yeah, I'm so happy. I'm so happy I got to them because sa se le 10e jou, le 10e samedi de Gilets jaunes. Et aujourd'hui, je n'ai pas un costume, je n'ai pas, m pa gen kostim Simba sou mwen. Sa se 10e nan. E ou wè tout gilets jaunes yo? Bon, je vais entrer dans le foule pour vous montrer qu'est-ce qui se passe. Et tu veux faire une interview avec moi? Non, merci. Non, ok. Il y a beaucoup de monde qui pensait que le gilet jaune est fini. Mais non, non, non. Non, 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 le gilet jaune n'est pas fini. Le gilet jaune est fèk kare la. Tu comprends sa m di w la? Ouais. On est dans le mitan de la rue encore. Ouais. On est là, frère. Ouais, on est là. Il y a beaucoup de bagay. Mais aujourd'hui est vraiment frèt. So je pa konnen si je ap kapab kontinye fè lè chawony. Mais aujourd'hui est vraiment frèt et je n'ai pas de gants dans ma main. Parce que je kouri sot lakay lan. So je pa t gentan fè sa que je te dois faire. Ok, gon moun ki di m se bloke your boo, but m pa konprann fransè, so m kontinye mache. Mes amis, vous voyez cette saloperie ils sont faire? Hey, je suis vraiment saisi. Gade istwa papa nan Frans. Oh shit! What the fuck? Yo, they throwing water. Gen anpil moun, gen anpil moun la k ap manifeste pou taks. Mwen menm, mwen vin manifeste pou kòb Frans dwe Ayiti an. Pa gon moun ki janm fè sa m ap fè an la. Mwen menm se pou kòb yo dwe Ayiti an m vin manifeste mwen menm. Lè m di w kapwa lamò pa janm pè lamò, mwen se manti. Wè, epi m gen bagay sa yo nan zye m, paske y ap voye gaz pou l pa rantre nan zye m. Epi sa osi. Wè, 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 we out here. Gilet jaune, gilet jaune. Maman, les gilets jaunes. Excusez-moi, vous voulez faire une interview avec moi? Ouais, c'est pour quel média? C'est pour mon YouTube channel. Yeah. Non, je vais poser la question en français et tu peux, je vais mettre subtitles. Ok? Bon, aujourd'hui, poukisa on manifeste aujourd'hui? Alors, moi personnellement, mais je pense comme la plupart des gens, je manifeste contre la... Parlez plus fort pour le caméra te tande. Je manifeste contre la politique d'Emmanuel Macron, qui privilégie les plus riches. Donc je manifeste contre l'injustice fiscale, je manifeste contre l'évasion fiscale, contre les hausses d'impôts pour la classe moyenne et les baisses d'impôts pour les riches. Moi personnellement, j'ai pas de problème d'argent, mais je suis solidaire des gens qui viennent ici et qui n'arrivent pas à finir le mois. Ok. Je vais te demander une question. Est-ce que tu pensais que maman Macron est senti? Alors, il y a deux choses différentes. Il y a d'une part sa politique et d'autre part sa personne. Alors, sa politique, c'est une politique néolibérale. Ok. Est-ce que tu penses que Macron est chawony? Because il y a Quoi? Est chawony. Ça veut dire quoi, chawony? It means bad. Ah. Yeah, mauvaise personne. So, est-ce que tu penses qu'il est chawony? Bah, lui, après, en tant que tel, je pense que oui, en fait. C'est même pas tellement lui en tant que personne. Je veux dire, s'il s'appelait Emmanuel Macron, mais qu'il était professeur des écoles ou bien gardien d'immeuble. Ok, pour terminer, je veux que on dit Coco Maman Macron. Coco Maman Macron. C'est quelle langue? C'est quelle langue? C'est créole. Macron, prépare-toi, ce soir, on va venir t'en... te niquer, prépare-toi, ce soir on va t'enculer, Macron. À sec. Ouais, ouais, ouais. Voilà, t'as vu? Posé, yeah. Yes! Qu'est-ce qu'il y a? Je suis une femme! Je vous encule! Mais qu'est-ce qu'il y a? Je vous encule! J'en bats les couilles! Je suis une femme, je vous encule! Moi, je cours pas. Kapwa Lamò pa janm pè lanmò. Et vous voyez cette caca yo voye. Vous vu? Sa se lafimen ke yo gyèt manman nou. N ap eseye touye m. Koko manman. Oh shit, gad kaka. E nou wè kaka. Voye kaka yo back, voye kaka yo back. Anvoye lè kaka back. Sa se lafimen m t ap di nou yo t ap voye an. Yo voye lafimen yo pou moun pa ka respire. Domaj. M gen Jezi avè m, m gen bagay pou kouvri bouch mwen. Sa se lapolis dèyè mwen. Li ap tann moun yo voye bagay pou degaje lè gaz. Oh shit, e pa m manke pran kout wòch. Mezanmi, m deplase bò kot polis yo, tande. Venez avec nous. Il y a deux femmes en première ligne. Vous êtes tous les hommes. Ça fait 4 mois qu'on marche. On n'a rien demandé. Ils viennent à l'affront. Ils viennent à l'affront. Allez, tous les gilets jaunes ensemble. Allez, On y va, mwen menm devan. Kapwa Lamò pa janm pè lanmò. Tu comprends? Ouais. Oh, oh! Kapwa genlè resi pè lanmò. Gad byen. E pa yo soti pou yo. Hey! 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 Gaz pa ka fè nou anyen! Gaz pa ka fè nou anyen! Gaz se pousyè! Jan bale kouy! Men yo voye bay gaz lan bak. Wè, ban m moutre nou. Wè bay gaz lan y ap voye a? Sa pa anyen. Gaz pa anyen pou nou, nou menm. Wè, wè, wè kijan m pral antre nan gaz lan. Wè, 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 wè. Gade pou wè. Gaz la antre nan zye m, wi. Oh shit. Fuck. Oh shit. Wiw, wiw, sa se sound de la police. Wiw, wiw, sa se sound de la police. Wiw, wiw, sa se sound de la police. Aou! Aou! Oe, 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 oe. Pourquoi vous n'êtes pas avec nous? Pourquoi? Vous n'arrivez pas à nourrir vos enfants aussi? S'il vous plaît, rejoignez-nous. Pourquoi vous ne nous rejoignez pas? Pourquoi? Pourquoi? Vous arrivez quoi, à nourrir vos enfants le 15 du mois? Vous arrivez à nourrir vos enfants le 15 du mois? Ouais, elle est fâchée. Elle est fâchée. Elle est pas contente avec la police. Elle est vraiment fâchée. Ça, vous gagnez avec nous. Mais dites pas ça. Ça fait 10 ans qu'on fait. On est pour tout le monde. Tout le monde, enfin. Pourquoi vous n'êtes pas avec nous? Pourquoi vous n'êtes pas avec nous? On va prendre un coup. Yeah. Pourquoi ne pas avec nous? Vous l'entendez? That lady was screaming out her heart because, you know, she's really in pain. You know? Elle est vraiment fâchée. Elle est vraiment fâchée, mais le police bloqué cette route. Ils sont bloqués cette route pou nou pa ka pase. Elle est pas contente. Je suis libre. Madan papa, ou mèt al anba, mwen pa vle wè yo, sèl sa yo pwòp, vòlè mari moun. Oh shit. Capital! On kouri. Ne courez pas. On le prend ouvert, allez-y. Allez-y. Je pa menm konn kote nou prale non. Hey! Ouais. Vous voyez, il y a toujours beaucoup de monde. Il y a toujours beaucoup de personnes. Les invalides, ils sont à qui ? Ouais, ouais, ouais. Ils sont à nous. So everybody's turning around because the police blocked the place. So everybody's just turning around, but I'm walking towards it. L'expérience là-dedans. Non, mais on a l'expérience dans les confrontations avec Yo, somebody threw a bottle. They trying to start something with the police. But these are the police right here. They blocked the road. We can't get through. Se pa la l pakou. Déteste la police, c'est tout. Gouvernement Macron, c'est tout. C'est bon. Déteste la police, c'est tout. Le monde déteste la police, c'est tout. Le monde déteste la police, c'est tout. Le monde déteste la police. Et make sure vous achetez cette bouteille, cette bouteille haïtien, c'est brezo, c'est nœud papillon sur mon website, ok? Gilet jaune, cette bouteille a venu dans le gilet jaune avec moi, ne oubliez pas ça, jamais. Bon, nou wè bèl ti foto sa avèk bèl ti botay ki nan kou m nan. Botay sa se mwen menm ki fè l. Nou menm tou, si nou vle botay sa, se yon drapo ayisyen botay li ye. Nou menm tou nou ka al achte l nan elishamadesigns.com. Sa se website mwen, m ap mete l nan deskripsyon an pou nou ka klike sou li, pou nou ka al sipòte chanèl YouTube mwen an avèk mwen menm. Achte botay sa, mete l, epi i la li ye.